pase misye la, men? Sa k pase w la, men? Pa janm panse w te yon nèg konsa w te ye non, men. Etanke kouzen m, m pran may lakay la ansanm avè m, epi m vire m al achte yon bagay ou ki t ap manyen janm madanm mwen, ou pa sa e derespektan li ye, men. Yo, kouzen, kisa k pase w la, men? Sa k pase w la, men? Yo, m pa t janm panse l se yon nèg konsa w te ye non, men. Men kouzen, w egzajere, men. Madanm ou di w m manyen janm li, men. Wi, e madanm mwen k di l menm. Pandan m sòti a, l di konsa, w ap manyen l, ou menm arive manyen janm li. Mwen menm? Epi ou rele m, ou rele m, w ap di m konsa, pou m kite madanm mwen, men. Kouzen, w egzajere, men. Ou wè sa w fè a la, men. Ou gen chans ou jwenn mwen sou bon jou m, men. Ou wè pwochèn fwa w fè sa, men, m ap foure de dwèt nan je w, tande, men. Yo kouzen, men, ou wè sa w fè a la, men. Ou wè si se pa t kouzen m ou ye, men, nou grandi ansanm, men. M t ap pete tout figi w la, wi, papa. Ou gen chans anpil, men. M gen pou m wè avè limena sa, tande, men. A limena rate sa, m gen pou m wè avè l, men. Men, apre de jodi, pa foure pye w lakay mwen ankò, tande. Enben, oke, baz. M gen pou m wè, baz. Wè, men, pa fout rele m kouzen ankò, tande. A limena rate w la. Frekan, men. M pa t janm panse se ta sa w te ye, non, men. M ap tann ou, men. Jou m ta jwenn avè w nan lari, w ap rele m kouzen, men, w a wè sa m ap fè w, men. Kouz, m tèlman kontan w vin la, kouz, m p ap ba w manti. M kontan wi, kijan w ye, pitit? Bon, ou pa menm pase wè m menm. Ou pa rele m. Vizaj la byen fre wi, kouzin. Ebyen, w konnen n ap fè efò. Kouzin, bagay yo pa bon mwen menm non. Sa k pase menm, ou pa travay? Pito e travay m pa t travay, kouzin. E kisa k gen ankò? Mennaj ou kite w? Kouzin, non, dèyè do la sa p pase, sa k regle, pitit? Sa k regle konsa menm? Ou kwè m gen tan m esplike w sa p pase, kouzin? Ebyen, si w pa ban m, kòman m ap fè konnen? Ah, kouzin manke m wi. Kisa k pase? M pran baton. Ou wè m fè pou cheri. Nan terapi m ale wi, m ka kanpe sou de pye. Bon, m la w pa rele m, men piga se bouch ou al mache foure bouch ou nan bagay moun tou non. Paske m konnen w. M konnen si w fè zòy. Depi w ap foure bouch ou nan bagay moun, y ap kale w. Pou m rantre nan batay pou ou, fòk ou di m sa w fè wi. Ou gen pou wè pou foure bouch ou nan bagay moun, w ap chache pwoblèm. Rakonte m kisa k pase k fè medam yo gen dwa leve men yo sou ou konsa. Ah kouzin, ou konnen m p ap antre bouch mwen nan sa p pa regade m, m p ap vòlè afè moun. Si m pale verite, kouzin, se fèzè m ye pou sa. Verite w pale? Verite konn kache, kouzin. Antoulèka, kouzin, m pa antò. Antoulèka, sa k vye kouzin nan gen moun yo bat mwen nan terapi m ale wi. On mwa m fè m kouche wi, mennen tout moun yo bat mwen, Ebyen antoulèka, kilè w ap disponib pou mennen m pou m al kote medam sa yo? W ap vin fè m repwòch, se fanmi m ou ye, kounya m ap rele w m di w men sa yo fè m e repwòch M pa gen pwoblèm avè w, kilè w ap disponib pou mennen m kote medam yo? Ou panse si moun yo pa pase yo konnen m pou kont mwen, si yo te konnen m te gen fanmi ki te la ki t ap vin vanje, w te panse yo t ap bat mwen, yo vin bat mwen epi aprè sa y ap mache fè lwanj, yo bat mwen. M rele w la pou konn si w ap ede m si. Enben, sa w di m la atò. Enben, kilè w ap disponib pou mennen m al kote yo? Men kouzin, nou pa ka al kote yo konsa non. Ou konn atè a la, ou konn sa k anba men yo. N ap fè yon plan pou yo, kouzin. Ebyen, bati plan. M dèyè w wi. N ap kanpe avè m, kouzin. Bon, m di w m dèyè w. E pou sa m rele w wi. M pa gen pwoblèm. Si w vle, m ap bay premye kalòt la. Ebyen, dakò, kouzin. Aprè sa, pitit mwen byen bèl wi. Sa p pase menm. Mennaj mwen sou kè m. Ban m nouvèl li non. Moun mwen te konnen an toujou li menm? Li menm toujou. Sa w di m la, kouzin? O o, se damou m damou. Sa w di m la, kouzin? Jan w tande a. Bon, ban m di w ti pawòl byen. Kijan de plan menm n ap fè pou n atake medam sa yo? Paske mwen m pa ka tann ankò pou m jwenn ak moun sa yo ki ou di k bat ou a la. Paske ou wè mwen menm jou m jwenn medam sa yo, menm lopital m p ap voye, mòg tèt dwat. Ah, nou pa nan lanmò non kouzin, men fòk nou ba yo baton. Non bebe, si e pou ba yo baton, e pare n ap pare pou yo. Dayè yo pa konn si w ap vin pou yo. Ponyèt ou bon kouzin. Ah, men gwosè medam yo wi kouzin. Oh, oh, pa okipe w. Moun nan pa konn si w ap vin pou li. Lè w rive sou li, men lè w rive sou li, wi. Dayè n ap fin bati plan an, n ap fin aranje nou. Epi pou n rive. Dayè yo pa konnen, m gen dwa menm chache zanmi yo menm wi. E pa manti vre non. Sa yon bon plan w di la wi kouzin. Hey, tande tande kouzin. ye cheri? Ou anfòm cheri? M te kontan wè w wi. Gade, nou pale, nou pale sou M byen kontan tou wi cheri. Se vre? Wi. Ah. Monchè, m pèdi kontwòl wi papa. Ou pa tcheke m monchè. Ah, m tcheke w monchè men m pa wè w papa men. Bon, se lè w pa two plen ou tcheke m men. E pa vre non papa. Lè m pa two plen ou tcheke m men, dat pase la. M poze, monchè men, nan tout semèn, kisa w konnen k pase papa? Yeah. Yo men. M tcheke Rosa papa men. Manzè te gen yon zanmi m bagay men. E manzè t al nan yon antèman yon zanmi m tande men di yo. E m tcheke manzè k ap soti lòt bò a men. Mache a ti flè byen pwòp men. Yo! Wè lè yon moun vin rayi w baz. Ou t al chame manzè? Wi men. Manzè pran fi a nan men m nan lage a met ajnou baz men. Manzè ban m kout fi a nan figi m baz men. Manzè joure m baz. Manzè di o m ap sot nan antèman w ap vin gate san m. Ou gen sa ou met tchwe moun nan. Manzè akize m wi papa. Non monchè bon bon si moun nan sot antèman menm alè sa ou ta chwazi pale moun nan. Non men lè m al lakay li a m sone manzè pa ouvri menn. Men kòman manzè gen moun mouri menn? Monchè manzè gon zanmi l ki mouri menn, yon dam ki rele Yousda menn. Avantyè menn anba menn yo bay manzè 3 bal lakay li a wi menn. Oh. Yo m tèlman sezi bagay sa menn. Yo mwen e sa fè m di atè a menn m konn se ou menm ki gen kontwòl. Se Yousda m konn ap pale w de li a wi. Kisa? Sa k te ban m kòb m tiye moun nan pou li a. Kisa w di m la Samy? Yousda monchè pa gen de Yousda non baz. Ah enben Samy jan bagay a la menn ou menm ki gen kontwòl atè a la ou konn yon bagay menn. Monchè m pa konn anyen. Samy m zanmi w lontan monchè m konn tout sa w ka fè m konn sa w pa ka fè. Mwen sa w swete manman w pou manman w, sa w swete pou bèlmè w e manman w li ye. Samy m konn tout sa w ka fè, tout sa w pa ka fè. Sa w swete pou bèlmè w se manman w li ye. Manzè te ban m kòb m sezi dam nan. Manzè tonbe men sa pase fè. Men m panse ke. Ou wè nan lavi ou pa dwe rann mal pou mal. Yo men m panse ke si w pa gen kont, se pa ou menm ki fè l Samy, men kanmenm se yon alye w ki fè l paske atè a la se ou ki gen kontwòl atè a. Ankò w akize m. M pa akize w men patnè m rele w Samy m konn tout sa w ka fè. Lè m pran nouvèl sa m sezi menn. A vle di m pa ta janm ka fè yon bagay konsa, ou konnen. Yo, tèt chaje menn, tèt chaje, bagay yo rèd menn, an pasan menn, m pap tèlman rete non patnè m, paske menn, yo, m pral tcheke yon bagay nan men yon nèg la menn, sou m ap lage frè. Yo menn, bagay yo fè lèd wi, bagay yo kritik wi patnè m. Monchè, men lè m Sa pou moun ap pèdi lavi yo atè a la menn. Manzè a menn, sezi, m sezi menn, paske m pa t panse yon bagay konsa menn. Malgre manzè te ban m kòb m tire dam nan pou li men, sa pa t dwe rive jiske la menn. Manzè se yon moun, daprè kòb la li fin ban mwen an menn, monchè, manzè pa t dwe mouri nan eta sa menn. Yo, tèt chaje. Sa vle di, bal la manzè pran menn, bon, ou pa ka konnen kòman sa pase, Bondye konnen wè sa m di w la menn. Jèn moun wi menn. Yo, an pasan E pa de kriye m pa kriye non menn, lè m pran nouvèl sa menn. Ah, yo, tèt chaje frè m, lage patnè m. Monchè, pa gen danje menn. Yeah, respè, n ap pale menn. Poko, m gon ti rezen la pou m al pran pandan n ap dyaloge jis pou n ka distrè n. Enben ale monchè, m ap tann ou. Dakò cheri. Cheri ou vrèman bèl. Mèsi cheri. Ou konn sa. Humm. Se madanm mwen vrèman bèl. An palan sa cheri. Hein cheri m ap koute w. M gen anpil pawòl pou m di w. M ap koute w cheri. E m konnen w ap konprann mwen. Ebyen pale non cheri m ap tande w. Ou pa konn m te nan twòp pa bò isi? M fè anpil sakrifis. Ok cheri. Ou wè anndan la, m vin la ansanm avèk ou. M mete w la. M gon moun anndan. Ou wè mwen gen anndan? Kòman w gen moun anndan cheri? Ah cheri, écoute. Ou wè moun mwen gen anndan? Ou pa t di m sa cheri. Tout lè m ap pale avè w nan telefòn pa janm di m moun la cheri. Men cheri, ou pa konn kòman bagay yo ye pa bò isi. Se di m ap di w. Konsa. Mwen menm pou kont mwen m pa t ka antre pa bò isit. Fòk ou tande m, fòk ou konprann mwen tou. Pale monchè, m ap koute w. Ou wè ou la, misye konnen se frè m ou ye. Se gran frè m ou ye. Misye se mari m li ye. Se li menm ki ede m fè tout mwayen k posib pou vini pa bò isit. M panse w ap konprann mwen. W ap anndan la, w ap konpòte w tankou frè m. Mwen menm osi, m ap konpòte m tankou sè w. Oh mon chéri, kon konpòte m kon wè frè w la chéri. Cheri jan w wè m di w la wi, bagay yo pa fasil pa bò isi non. Men cheri ou pa t di m sa cheri. Men cheri m pa t ka di w sa, se vini w ap vini. M te oblije tann ou vini? Kòman m pral santi m cheri pou m anndan yon kay a madanm mwen pou m ap konpòte m kou wè frè a sè. Cheri ou oblije. Pandan moun nan la prezans li nan kay la, ou oblije fè sa m mande w fè a. Men cheri pa sa w te di m doudou. Men cheri ba m ba w verite jodi an. M pa ba w verite? Wa chonje m Ayiti m pa twonpe w cheri. Sa k di m ou pa twonpe m? Mwen menm m pa twonpe w si m sèlman fè sakrifis pou pou m jwenn prezans ou pa bò kote m, men se pa twonpe m twonpe w pou sa. Bon, poukisa w pa wè de sakrifis mwen fè pou ou yo pito? Olye de w ap pale m w ap di m konsa wi kòman w pral santi w kòman w pral lòt bò nan kay la. Ban m di w, wè mesye a ki nan kay la? Li fè tout bagay pou mwen. Ou wè ti lajan m t ap travay pa bò isi, pou m ap ekri w, m ap voye lajan pou ou Ayiti, pou m ap voye bay fanmi mwen Ayiti. Li pa t ap ka itil mwen anyen, mesye a fè anpil sakrifis pou mwen. Li vann machin li. Ou wè kay sa a, e li menm ki mete m ladan l. Di m sa w vle. Ebyen ok cheri, ou konnen m renmen w cheri, bon, kòm ou esplike m tout bagay, m eseye konprann cheri. Si m pa t renmen w, si m pa t vle prezans ou la jounen jodi a, m pa t ap fè sakrifis sa yo pou ou. Cheri, gon bagay tou senp nou pral fè. Ok cheri, m ap koute w. M pral tcheke travay pou ou. Imedyatman, w ap travay, mwen menm m ap travay, n ap met misye deyò nan kay la. W a konprann sa m di w la, men sa rete an sekrè mwen menm ansanm avèk ou. Ok cheri. Men m oblije fè sakrifis sa yo pou ou cheri. Si se pa t sa m te fè, ou t ap toujou anba nan boule kawotchou. Men m oblije fè sakrifis pou ou paske m renmen w. M konn sa cheri, m konnen w renmen m cheri. Ou konnen m renmen w cheri. M konnen sa cheri. Cheri. Ok. W ap fè tout sa m mande w cheri. Depi misye la, w ap jere m yon fason, mwen menm m ap jere w yon fason. Ok cheri. Dakò cheri? Je t'aime chérie. Je t'aime aussi boo. Ok boo. Ouy pitit la mèsi anpil wi pou sèvis ou te rann mwen pitit si ou pa t la m pa konn sa m tap fè sensèman paske nan moman difisil e nan moman difisil pou konnen ki moun ki pou ede w ak ki moun ki pa ede w mèsi pou kouraj ou wi lakay ou m ta prale wi cheri Eva di m konsa mari w te fè l desepsyon. Ah li te di m sa wi, men m pa rete kwè ke John ap fè sa ankò non, men ou konnen l te tande nou medam. Men m pa rete kwè ke l ap fè sa paske m pale ansanm avè l pou l eseye konprann nou, ou konprann sa m di w lan, paske ou konnen e lòm li ye. Nou menm fi nou renmen radote, ou konprann. Tèt chaje pitit. Nou renmen radote vre wi pitit. Sa k gen nan lòj mwen? Nou renmen radote. M la, m wè w byen bèl wi. Ou byen bèl. Ou konnen m gen abitid apre baton an, m poze m. Sa m fè menm apre baton sa a? M konnen m poze m ou konnen moun pa mwen menm manman baz moun pa ka bat mwen konsa non m ap rive sou yo jan m ka rive sou yo m ap rive sou yo an granmoun. M te pran remèd fèy manman. Rale wi te nan terapi m ale wi ta Medam yo manke touye m pete fyèl mwen ap baton sa. Moun ap fin bat mwen konsa m pa regle avè yo. M pa vle mete w lan zen an pou mari w paske m konnen mari w fò. Moun fin bat mwen konsa, mwen menm manman baz wi. Piga w pran dezyèm baton ankò non jan m ap gade a la. Pran dezyèm baton. Ok. M ap pran dezyèm baton. Piga w pran dezyèm baton. M ap pran dezyèm baton e pa la w ye. Sa pa 11 è? Merit la w atann tou a wè. Apa yon demwazèl ap kouri la, sa l gen la? Kiyès ki se? Kiyès demwazèl sa? Yon demwazèl ap kouri wi. Ah ah! Fòk li ta kouri vre. Sa l bezwen kouri? Lè pou m jwenn li an, m ap jwenn avè l. E li wi te fè kòm pou te bat mwen. Gen nan bat mwen anpil. E sa k fè l kouri a wi? Ah ah! Mwen m pa wè l. E wè l wè m li wè m avè l al kouri a wi. Nan moun ta pral bon avè w pou li mwen. M konnen se yon kapon ye ou menm mwen menm. M konnen se yon kapon ye. M konn mwen lè pou m jije avè l m ap jije avè l. M konnen se yon kapon ye ou menm. Mwen menm manman baz la ta la m bezwen mwen pou m pa jwenn mwen. Ebyen li te poze kouri. Sa l bezwen kouri. Mwen menm lè m jwenn li lakay li m prale lè m pral regle avè l. Li pa bezwen kouri pou Rosa. L ap kouri pou Rosa. Ou te manke m anpil cheri. Ou te manke m. Se youn nan rezon an ki fè m jis fè tout sakrifis sa yo pou ou. Cheri ou te manke m tou wi cheri pase m tèlman panse avè w doudou m pa konn kilè m t ap priye Bondye pou jou sa rive pou m te ka wè w cheri. Ou te manke m osi cheri. Ok. Paske sèl sa ki amizman m cheri se fè spò sèlman. Men cheri ou konnen spò a enpòtan pou sante a, pou kò a, li bon. Paske m pa t vle twonpe w cheri. Ou vle di ou pa twonpe m? Non cheri, m pa t vle twonpe w paske ou konnen m renmen w cheri, mwen menm tou m pa vle w twonpe m doudou. Se sa k fè m te viv jan w wè m ap viv la cheri. Cheri m pa twonpe w. Dayè m gentan esplike w tout bagay deja. Ah cheri aswè a pral gen pou nou. Ou twò prese cheri. M te tèlman anvi wè w cheri. Cheri? Babe! Vin non cheri, avanse. Frè w gentan rive wi. M te di w m ta pral chèche l. Ou te konn lè a deja. Sa k ap fèt la? Frè w anfòm wi. Anfòm. Wè sa cheri. M anfòm wi bbe. Ok. M byen kontan fè w la vini. Wi, nou te chita la, nou t ap bay ti blag, nou t ap dyaloge tou sa, konprann. T ap bay ti blag. Lè w ap vini w pa fè ti bebe. Ah cheri, e nan kay la w ye. N ap gentan bebe sa w ye. Pa gen pwoblèm non. N ap gentan fè sa cheri. E ou konnen moun nan la tou, ou pa konprann? Fòk m respekte l paske li gran pase m. Ou konprann sa m di w la? Men cheri fè fè freo sòti non li bezwen pale avèw. Freo, fon ti al fon ti al pran ti van nan salon an devan. Cheri, ou wè sa map diw? Ou wè sakrifis m fè pou frè w la vin la jodi a? M konn sa. M pa gen pwoblèm ansanm ak frè w la. Li vin la, li ka alèz fè sa l vle, tout bagay se pou li men kabann m achte pou l la li sipoze respekte. Men cheri l pa anyen, se jis moun nan chita, l pa anyen l nan kay la. M pa wè yon pwoblèm nan sa. Li chita, li chita cheri men men jan m jwenn moun nan. M pa renmen l menm ke se frè w li ye men m pa renmen l. Men cheri sa pa pwodwi ankò. Dakò cheri. Men depi moun nan nan kay la ou konnen l ap toujou bezwen alèz. Ou pa konprann sa m di w la? Wi ok pa gen pwoblèm cheri. Kòman cheri ou gentan ou gentan fè manje pou frè w? M poko fè anyen non cheri. Apèn li rive m tou chèche l. Wi m poko fè anyen ditou. Lòt semèn nan m ap sòti ansanm ak misye pou nou ka al achte kèk bagay pou nou isi paske m konnen l sot Ayiti. Èske ou konnen? M t ap byen kontan cheri si w ta fè sa. Enben ok cheri. Fè ti bo. M t ap kontan anpil. Ah cheri m. M pa gen anyen bebe. M panse frè w la vini la ou ta kontan mwen ti jan. Non pa gen anyen depi bebe. M ap vini. Ou konnen m ap rive devan paske m poko fè anyen pou freo. M pral wè kòman m ka jere l, kòman m ka fè yon bagay tou sa pou li. Ou konprann? Enben ok cheri. Dakò cheri. Pa enkyete w tande. Dakò. Dakò. Ah pitit oh gade jiskaprezan w ti perik m te konn ba ou yo m te jere w sa w di M te jere w wi. M te M pa janm tande Eva non. Ah Eva la pitit ou konnen li te vin wè m wi li te vin wè m. Bon pitit m panse Eva t ap vin la wi m pa konnen kisa lè l rete l sou sann l ap fè sèk. Poukò l pa vin la li te di m l ap wè jodi a poukò m pa wè Eva pitit ou konnen. M pa konn sa k regle menm. Tara, sa m te di w? Ah Johnny, pa nèg sa ki la. Ou pa konn di moun mwen sa w menm. Oh oh. Bon nou menm n ap mache fè konplo nan kay la, pale sou do m pa di yo tout la sent jounen. Ou menm Tara, e kwè m te di w e kwè m te di w m pa vle w pale a bann manman vèmin sa yo, bann manman penbèch sa yo. Ah, di moun lèd se yon peche atò. Bon ou lèd ou pa vle di pou yo. Oh, met madanm mwen nan kay m pa bal zanmi, m pa vle pale, m pa vle pale a bann moun sa yo, ann ale mwen, ann ale mwen, ann ale m pa vle pale. E konsa nèg lèd ye, depi ou pa kwè lòt tèt yo sa pou fè. E konsa nèg lèd ye. Depi nèg la lèd li wè l gon bèl fanm nan men l, li toujou avè pran pòz enteresant li. Daprè li menm li konn Tara prèt avè l, m la pou m wè mwen menm, mwen menm wi m la pou m wè atè a la. Monchè m siprann wi men lè yo di m ou vin isit papa. Ah monchè ou konnen. Depi kilè w vin la? Monchè m gen, m vini depi avan yè menm. Monchè m vrèman siprann lè yo di m ou vin isit men monchè m te di de tout fason fò m chèche mwayen pou m rankontre w menn. Monchè menn, monchè m vini la patnè men m gon pakèt bagay m ap andire la menn. Bon w fèk vini la si w gen pakèt bagay w ap andire. Monchè menn ou konnen dam nan menn m te renmen l menn. Dam nan m te renmen l anpil menn. E dam nan k antre m menn. Ou wè sa m di w la menn, monchè m rive nan kay la menn, monchè sa m wè menn pa fè m plezi menn. Monchè baz, isit la e konsa medam yo fonksyone baz. Medam yo, konsa yo fonksyone. Yo fè tout afè yo, yo fin fè tout karyè yo baz, epi aprè sa yo. vin ap panse a moun yo gen Ayiti pou yo fè l antre pou vin jwenn yo. Monchè men, lè m Ayiti men, m ap pale a madanm mwen nan telefòn men, m santi m ap byen pase men. Monchè men, dam nan men, lè l ap pale avè m men, m santi men m ap viv men. Monchè m vin la men. Monchè e patnè m ou ye men, m pa ka pa esplike w bagay sa men. Ou konprann? Men bagay la toumante m men, m rive men, m kouche a madanm mwen men, m ap pale, lè m gade men, m wè yon nèg parèt nan kay la men. Malgre manzè te gentan esplike m bagay yo. E gason ye men, mete w nan plas mwen men, pou wè men, ta nou rive nan yon sitiyasyon konsa men, kòman w t ap santi w men. Monchè baz, jan m sot di w la baz, medam yo e sa yo fè baz. Men, konsèy m ka pote pou ou baz, kòm ou fèk vini, baz gen de bagay ou pa ka montre moun nan alaklè baz. Ou oblije rete, pran ti pasyans men, jiskaske ou pran kab ou pou wè sa ou ka fè men, ou pa ka viv nan sitiyasyon konsa. Monchè men, m tèlman renmen fanm nan papa. M kapab di men, m Ayiti men, e pa fanm m pa jwenn ki pa renmen m men, m tèlman renmen madanm mwen men, menm twonpe m pa twonpe fanm nan men. M vin la men, sa m ap gade la men, monchè bagay la ban m tèt fè mal. Monchè sèl sa m konnen, ti sourit ki bezwen grandi, se nan tou l li rete baz. Ou fèk vini, kòm se manzè k antre w baz, reziye w pran ti pasyans. Men sèl on jou kanmenm, nèg la ap dekouvri sa. Lè l dekouvri sa, m panse sa ap mal kanmenm baz. Ebyen ok man, mèsi pou konsèy la man. Monchè, Antouka baz, se yon plezi man. M toujou la, kòm m te la anvan w nan peyi a baz, gen de oryantasyon m ap toujou ka ba ou baz. Ok? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa dekouraje non men. M p ap dekouraje. Dakò baz.